Gen kèk videyo w ap gade ki konn kite kèk bagay nan lespri w ki pa jamè efase pou yon long dire. Avan nou rive pi lwen n ap di w abone avèk chanèl lan pou w kapab ede nou rive pi devan. Bonjou, bonswa, jodi an nou pral pale w de kèk bagay ki vrèman etone lè w wè yo anfas ou e sitou yo nan lanati. San pèdi tan n ap pale w de labapen sa. Gade kòman yon labapen ye. Lè w gade labapen sa, li refere w dirèkteman avèk de bò bouda yon fi. Gade fant labapen an ki pa gen diferans avèk fant bouda yon fi. Sa vle di yon gason k ap gade l, l ap panse ak madanm ni oubyen mennaj li oubyen yon èks li. Sa vle di, labapen sa a, li gen yon rezon byen detèmine ki fè li vini nan lanati. Li vle di yon bagay. San pèdi tan, n ap pale w de kawòt. Tout moun konn fè lanmou, tout moun konn ploge, anpil gason konn al nan bal e fi. Men gade kawòt sa a tou, nou pa konn nan ki bal li t ale, oubyen se sou kabann pa l li ye. Gade kòman de kawòt yo, yo ploge. Nan lespri yo, kisa y ap fè? Kisa yo vle di? Yon fi ou yon gason k ap gade ploge de kawòt sa yo, li refere yo avèk kabann, li refere yo ak yon pwogram. Ebyen, ou pa ta etone gade yon pijon papay, ebyen men yon pijon papay. Gade kòman yon pijon papay ye. Sa vle di menm papay lan li fè pijon pa l tou. Sa vle di papay sa a li damou, oke. Papay sa li damou. Lè w gade papay sa a, gad kòman pijon an poze, se kòmsi vrèman s on pijon reyalite. Men se pa yon pijon reyalite, se yon papay pijon ou kapab fè legim avè l nòmal. Byen petèt ke ou menm ou ka pa deside fè legim ansanm avè l paske li etone, men se yon papay li ye tankou tout lòt papay w ap gade nan pye an. Mwen menm lè ke m te fèk wè bagay sa, m te vrèman etone e poze tèt mwen anpil kesyon, gad kòman lanati fòkè ak anpil kèk jès ak anpil bagay ou konn ap wè dan lèzè e menm sou latè, ebyen papay sa a, s on bagay lè w wè l ou etone. Kou, gade yon piman, piman sa a, depi w gade l, mwen menm m ka pa pran san m, pran tan m pou m gade piman pou m kite l penetre oubyen travèse lespri m twòp, men yon fi k ap gade piman sa a ki se piman dous sa a, li refere l ak anpil bagay e li vle di anpil bagay. Kisa ki te nan lespri pye piman sa a, kisa l vle fè, èske li gen parèy li a? Sa vle di lè w gade piman sa a, gade fòm li ou wè li sanble spesyalman ak yon gigit. Sa vle di medam yo k ap gade yon videyo konsa e ki tonbe sou piman sa a, l ap pran yon ti tan pou l di waw, kisa piman sa a vle di? E si madanm, si mari l bò kote l lan, l ap di cheri a kisa w wè piman sa a li sanble? Èske w konprann? Si ou menm ou te fi, èske w t ap manje piman sa a? Si w t al nan jaden ou jwenn yon pye piman konsa, èske w t ap manje l? Ki kote w t ap premye manje piman sa a? Ou menm si w ta pran l, ou fri l oubyen ou bouyi l oubyen w mete l nan manje, èske w t ap ouvri l oubyen w t ap mete l nan chodyè jan l ye an e ki kote w t ap manje ladan l anvan? Oke, gade yon papay ankò. Tout moun konn wè bèf, tout moun nèt konn wè bèf, depi ou nan mond lan ou konn wè bèf. Menm ke w pa wè l Ayiti, ou konn wè l nan fim paske bèt sa li toupatou. Ebyen pye papay sa li fè bèf pa l. Si ou menm ou ta gen yon jaden epi w ale nan jaden an lè w rive ou jwenn yon papay ki gen yon papay ladan l ki fèt konsa tankou yon tèt bèf. Èske w t ap manje papay sa oubyen ou pa t ap manje l? Èske w t ap fè legim avè l? M konnen medam yo, yo renmen legim anpil anpil, ma ou ta al nan jaden avan ou jwenn yon papay konsa, èske w t ap manje l? Si w t ap manje l, kite sa nan yon kòmantè pou nou fè yon videyo ki pi bèl, ki plis eksplisit pou ou ladann. Mezanmi mwen te kontan pou m te pote videyo sa pou ou, pou nou te pale w de bagay ki vrèman etonan, ke anpil moun, anpil moun ta renmen wè fas a fas. Mwen menm se chans pa m te wè yo, men yo ret enkane nan lespri m pou yon long dire. Mwen pa konnen kilè bagay sa yo ap sòti nan tèt mwen. Mèsi pou ou menm ki te pran tan w ak san w pou te gade videyo an. M ap mande w pou abone ak chanèl lan konsa pou ede m plis pou m pote pi bèl videyo pou.